te di m, kounya men ou ka, fò w ka di m sa l te di w monchè, oh. Men m panse m t ap rewè l ankò, men. Enben w pa ka, ok, ou pa wè l, men sa l te di w lòt bò a, e sa m bezwen konnen wi men. Sa l te di w. Ah, ou pèsiste m twòp, men. E mwen k ap jere yon bagay pou w kite m jere sa pou ou, men. Enben si w ap jere yon bagay pou mwen fò m konn kòman bagay la ap dewoule, men. Sa misye ap di la. Ah, ou enmède fès mwen twòp, men. Ah, m byen alèz m la, m ap pran ti frechè, men, ou vin la ou vin deranje m. Ah, pa vin gate san m la, men. E sa w di? Sa l ye la, men? Ah, e pa vre non, men. Ou pa ka vin ban m drama, men. Antouka, men, yo, m vire, men. Ak pase menm tout bagay jere men sa misye di w. Èske w wè misye? Ou jwenn misye? M wè misye wi menn. M wè l. E m wè lè w rive anba a la m wè w fè yon bann tan kanpe, ou pa janm vire dèyè a men sa k te pase? Monchè, m rive lotbò a. Shit! M rive lotbò a menn. Kiyès ou konnen m wè ki chita k ap pale a Bès? Fanm nan. Talè, talè, talè. On ti dam te vin, te pase la, li te mande m pou yon moun. Enben, yè kot misye li ta prale? On ti dam kout? Wi. Li menm. Oh! E ti dam sa, jou lè m t ap sot pale avè w la, m te wè ti dam sa wi menn. M te kontan ti dam sa k ap danse pi ba a la menn. Monchè, ban m di w menn. M rive lotbò a, m wè misye ap pale ak tifi a menn. M wè l ap pale avè li, m tankou m pa parèt sou yo non, m swiv. Fason m wè misye ap pale avè l la, misye genlè gentan renmen ak fanm nan. Epitou, m parèt m tann tifi a ale, lè m rive, m mande misye sa k genyen, èske l pa janm, misye di l pa janm wè fi a ajenou. Ah, m te pale w menn, èske m pa t gentan ba w vrè reyalite la, m te gentan mete w chita ap eksplike w, m di w konsa, ba w yon fanm epi w ap voye moun al koze avè l la, li pa fèt. Depi w wè, ban m eksplike w, depi w wè nèg la, depi nan menm jan nèg la di w l ap gentan di w, kòman l ap gentan di w nan, e pou li l al pale pou li, li pa t al pale pou li, l ap di w l ap gentan di w. Se nan bobin ou pran monchè. Non monchè, e pa sa. Byen, byen klase w menn. E pa sa menn. E pa sa, m pa t panse si misye t ap fè m yon bagay konsa menn. Oh. Pa fè yon bagay konsa, misye ap di l pa fè yon bagay konsa. Bon nèg la menm e li k konn pale ou menm yon tèbèdè w ye chita w chita. E pa tèbèdè non papa, premye fwa m wè moun nan menn, m pa t ka kouri ba l menn. Dezyèm fwa l wè l li menm. Sizyèm fwa l wè l, e pa premye fwa l wè l tou li menm. Antouka papa, w ap pran sa kòm leson, ok? W ap pran sa kòm vrè leson e e an mon vre sa w ap fè a misye menm? W ap kite w ap gad misye konsa antanke bon zanmi w? M p ap kite fanm nan pou li non. M p ap kite fanm nan pou li. Oh, kounye a m pral mete gran may mwen deyò pou m pale a fanm nan. Men pale avè l p ap pot solisyon non papa. Hein? Enben, depi m pa ka renmen avè l, m ap kreye yon plan m fè fanm nan kite misye. Oswa nou youn nan pa ladan l menm. Misye, sa p ap pase konsa monchè. Kite misye a, se yon lòt bagay, ou pa konn nan ki pwen fanm nan gentan renmen nèg la menm. Kit li te renmen. Oubyen m ka elimine misye tou, pa janm konnen. M ka elimine l tou wi, depi m wè fanm nan pa vle kite, swa m elimine li menm oubyen fanm nan wi, ou pa janm konnen. Ou pa ka elimine fanm nan, men misye atake bon zanmi w papa. Ou wè sa tou. Se mwen misye fè bagay sa, li t ap jwenn avè m wi papa. Kòm ou pa gen menm tanperaman avè m, se mwen m gentan aji deja depi lè m wè misye lòt bò a la. Non monchè, Misye cho avè m. E pa sa, m ap poze m toujou, m ap wè si misye p ap di m yon bagay. M ap wè, m ap swiv toujou. Ah bon nèg a. Nenpòt jan sa ye a, m pral kreye gwo taktik pou m fè fanm nan kite misye. Bon m konn tout sa nèg la ap regle men. Swiv toujou kòm ou di w ap swiv, swiv. Kòman swiv toujou a? Nan swiv w ap fou. Nèg la pa ka fin fè w gwo bagay sa men lè w rive dèyè w al pale avè l menm di l pa di w sa k te pase depi byen lontan an. E pa sa menm, ok. Kite sa. Sa w konnen, ann met sòs, èske w ap kanpe avè m menm? Ou Ou konnen m pa t konn plan, m pa ka pral di m pral kanpe avè w 100 pou 100. Bon m esplike w tout bagay, man. Eksplike m, sa m di la, eksplike m. Eksplike m, m pa t la tankou lè rapò a te, lè m tankou m t ap, ou t ap pale a fanm nan, se ou menm a misye menm. M pa ka kouri vin boure m ladann konsa. Bon m di w, lè m di w w ap ladann lan, tankou e pa tankou pou parèt, pou fouye de pye w devan non, man. W ap ban m yon ti sipò, man. Men pa gen chou non men, pa gen chou. M ta fout misye kèk presyon bagay sa yo pou misye kidnap chay li, yon bagay konsa l ye men m pap kite bagay la pou misye non. An, on nèg a fòk arete bay sa presyon pral ba li, lè m di w bagay timoun w ap regle an. Nèg a pa ka fè w sa, se bagay e presyon pral ba li. W ap jwenn a misye swa w kenbe misye, w bat misye oubyen ou tiye misye. E de bagay li ye la wi papa. Si w wè m di m ap elimine l la, m pa dakò tire a papa. Genlè pito n bat misye. Sa w wè, n ap kenbe misye n bat li. Men èske w wè nou de a, nou de ap ka bat misye? Mwen, kèt, kwè m pa ta mande sipò yon nèg menm. M ap jwenn kèk grenn nèg. Bon, e zòn ou rete a tou e sa k pa manke menn. M ap jwenn nèg monchè. E vre wi menn. M gen plizyè nèg la baz. M ka annik di, a men sa k pase yon patnè m la baz. Depi m annik di nèg yo, men sa n ap jere, men sa n ap jere. Nèg yo gen zam, m pa nan afè a zam nan non menn. Depi e tire menn, mèt bay vag wi. Mwen bay sa. Nèg la e zanmi m li te ye, m pa kwè m pa m pral, m ap bay nèg la yon leson men m p ap ka touye l pou yon fanm non papa. Enben ok, M ap fout misye yon baton pou l pa janm fè sa l fè a ankò. Se jan wè m di w la menm. Se mwen misye fon bagay konsa papa lè m rive anba a. M ap tire kou sou li. Non monchè, nèg la te zanmi m menn. Sa vle di m ap swiv misye toujou. Mwen si m konn jwe a, m pa konn jwe a nèg non. Ou ak gen la. Poze. A kote. A ou konnen nou poze, m pa fè bri, m pa mache tou non menm. M pa mache menm. Poze m menm. Sa k pase la? Antouka m te byen bezwen w la menm. E vre? Wi. M wè fè. Non mwen misye fè figi l fè tè bwa tè mayi la menn. Ou pa ka gason menn wap. Ah monchè. Jere sa menn, sa k pase menn? Konn ti fi m konn ap pale w la menn. Fanm? Konnen l monchè. Angela. Angela? Ah wè m jwenn avè w. Wi madanm mari w sa k pase? Ah manzè kite mwen menn. Konsa se kòman manzè kite w la? Manzè kite w di. Manzè ka fon poze avè w, l ka nan yon ti kont avè w, men manzè pa ka kite w monchè. Ki aspè l ba w ki fè w l kite w? Ki aspè l ba w ki fè w l kite w? Li di m konsa ke l gen menaj li tou sa men pa remèt de dèyè l. Talè, talè. Anlè l di l gen menaj li deja, ou pa frape men nan tèt li? Non m pa ka kouri frape men nan tèt li konsa men. Yow! Gen de pozisyon ou te pran yon moun menn. Ou gade ou pran yon fanm ki te tou zorat, ou pran l ou mete l sou moun, moun a fanm sa, pandan l gentan fin bèl, li vin bagay la, nan l ap di l kite w. Ah monchè, ou konn ki valè lajan m depanse nan Bon, m t ap pete tèt li, m pa kache di w sa menn. Pete tèt li. An palan de sa, m tande yon ti patnè bò lakay yo ap pale tankou ti mesye yo. Y ap di yon. Nèg sa yo toujou ap bay baz vre wi papa. Yo di y ap fawouche m ke Bès pran madanm mwen konsa. Kòman Bès pran madanm ou? Sa misye ap di la? E kiyès misye di la? Yon ti patnè ki rele Bès yo di pran madanm mwen, m pa konnen. Talè, ebyen e sa misye ap mache fè? Ou konn misye? Ou konnen l? Wi, m konnen l wi. Non, non. Ou konn nèg anba yo renmen trik men. Nèg anba yo te ka di w yon bagay monchè. Ou t ap chache konfime nèg anba yo ki fè w bagay la men. Mwen konfime paske. Ou pale a misye? M t al pale a misye. Jan misye pale avè m nan se. Oh! Mesye m al pale a misye, m kore misye, misye pa menm pran respè a nan men mwen. Li voye m anlè, li pa trap mwen. Bon, e sa misye ap mache fè? Talè, men ou pa ka, ou pa konn, ou konn on nèg pran fanm ou menn, ou rive kote l e respè w al ba li menn. Hein? Wi, Kèbi, e pa menm bes sa ki. Wi, e misye, e pawòl, e misye m t ap tann fini menn, pou m bay menn. Anben nou nan menm lo wi mesye. Talè, poukisa m te ba l respè a? Paske m panse e pa t vre. Nèg yo ka fè blag konsa, konnen. Ah, ou rive sou nèg la tankou an. Enben mafya, nou sou menm bato wi. Menm bès sa bon kolòn mwen misye te ye. Sa k pase? Li bon fanm pou misye. Misye rache on fanm nan menm. Non, li pa rache fanm nan men w non, papa. Ah, ebyen, talè, si misye te pale vre, alaverite, fanm nan t ap pou mwen menm. Li rache l nan, e mwen ki te wè l nan li, misye pa t wè nan fanm nan. Li bagay mawozo, tout kote se bagay mawozo, ok. Pa ba mawozo. Ann poze. Yo, kòm ou byen vini la menn, misye te gon bagay l ap jere. Kòm ou sou menm bato a nèg a, e menm pwoblèm nan, e menm bès la. Jan m wè misye ap plenyen pou fanm misye, misye ap ka jere game sa tou menn. Misye ap kapab, wè m kwè nan misye, sa e klè. Kòm ou la menn, ou gen pwoblèm tou, ki taktik ou wè nou te ka anplwaye menn? Pou tankou pou nou te ka rive sou misye. Kèt, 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 kèt. Men w konn ki bò misye konn pase konsa? Ou konn ki bò? Wi. Talè misye Li konn baz anba. Si n ap bat misye, nou p ap bat misye bò lakay li. Ou konnen misye e kolòn mwen li ye, m ap bay misye randevou yon kote. A di w pou m ou p ap la? Non, m ka kite nou, apre sa m ap vin annapre. Oubyen m mete l kanpe yon kote, apre sa nou pull up sou li, nou fè l anba baton. Ou menm k ap bat li? Ou menm k ap bat li, menn. Pase men m pa nan anyen. Oh, m prè pou m bat li, monchè. M pa nan anyen mwen menm. Sèl de ti kalòt m ap ba l sèlman pou sa l fè m nan. Ede m ap ede nou. Fòk misye pa konnen, kòm ou di se zanmi w li ye ou menm, mwen, m ka jere sa. Ou menm, ou menm, kit li te konnen w, kit li pa t konnen w, w ap fè bra pou misye, misye pa ka fè w sa. Ou konprann? Nèg la pa t bezwen konnen w, kit li te konnen w. Bon, si l te konnen w menm, e lè sa pou w te kase tèt li plis. W ap di l pa t konnen w. Non, m ap fè misye kite feyton an, sa l ap mache fè. Demen, n ap vin tann mwen anba pye mango a la. Anba pye mango anwo a? Konnya, n ap mare plan kijan nou pral jere sa. Ou konprann? Sa n ap fè? Pa rete non. Kote kot misye rete? Misye anba. Misye konn bò pye mango a menn. N ap ale. Enben ok, mwen la m fè wi menm. Yeah. Misye pa blom non. N ap ale. Yeah. Demen, bonè bonè.